tande sa. Nou gen sou liy nan ansanm avèk nou youn nan sinyatè de nòt sa a, senatè Jean Renel Senatus. Senatè, fon ti bese volim radyo a pou nou silvouplè. Mèsi paske w fè sa rapidman. Bonjou onorab, kòman w ye? Bonjou mesye, bonjou a tout panèl la, bonjou a oditè Ayiti k ap tande nou an Ayiti, kòm sa k ap tande nou aletranje. Toutafè. Mèsi. M wè nou pa vle tann chanm depite a deside, nou kouri la entèpele l, entèpele premye minis lan. Nan lèt ou gen nan men w nan, m pa kwè ke li pa depoze o nivo di biwo di Sena. C'était une initiative, e fòk nou di se de inisyativ ki te pran. Yon premyè inisyativ ki pran pa 5 senatè ki te vle yo menm, menm lòske pa gen majorite a, men y ap entèpele premye minis lan pou siyifye l qu'il est plus capable de s'accrocher à pòs li. Li fayi a misyon l kòm chèf CSPN e ke peyi a pa t sou kontwòl pandan 3 jou tenèb ki sot pase la yo. Pa konsekan, l dwe pati. 5 senatè sa yo se te mwen menm, se senatè Dupuy Chérubin, se senatè Laurech, e se senatè Salomon, e ki Patrice Dumont, nou 5 lan ki te deside n ap entèpele. Men pandan ke nou nan inisyativ lan, gen senatè ki rejwenn nou ki di nou olye ke n fè l a 5, ann tou chèche majorite 16 lan ki ka voye l ale. E lè sa a, nou vin ouvri yon rejis pou nou resevwa siyati pou nou te kapab gen 17 moun pou voye ale. Fòk nou di w avan yè, te konn kòmanse reyini byen siyati yo jiskaske prezidan Jovenel vin rele. Lè prezidan Jovenel rele, li mande ke nou pase nan lòt bagay, paske pou prezidan Jovenel, mwen menm m panse genlè se yon nèg yo fèmen nan yon boutèy, ki pa konn anyen k ap pase deyò, donk li pa rann li kont de sa reyalite a ye nan lari a. Li di mesye ann pase nan bidjè. Mesye yo di l, bon, m te la, m te bat bravo pou dè senatè ki yo menm te pale a prezidan pou fè l konprann sa k rele reyalite a. E apati de la, kòmanse vin gen retraktasyon jiska yè maten, de moun ki te siyen, ki di yo pa siyen ankò, yo retire non yo. E premye minis lan vin antre nan jwèt la pou l di li menm l ap batay a tout nèg, pou tant o nivo di Sena, o nivo de la Chanm dè Depite, pou pa gen afè majorite. Kiyès ki te siyen? Ki senatè ki te siyen ki retire siyati yo, senatè Senatus? Gen senatè ki, tankou senatè Chrétien, pa egzanp, ki te siyen, li rale siyati a, li di li p ap siyen ankò. Gen senatè tankou ki te di yo t ap vin siyen, yo di yo p ap siyen ankò, yo pa t gen tan met siyati yo, yo di yo p ap siyen ankò. Donk, 17 moun ke w wè sou lis lan, yo pa rive kolekte 17 siyati a. Paske prezidan ak premye minis lan rantre nan jwèt la. E kòm mwen te di, mwen konn di sa e m sot di sa nan laprès, anba se yon biznis ki nan anba ki rele palman, kote mesye ki nan egzekitif yo, yo konn pri tèt prèske tout nèg. E ou menm ki pri pa w? Fò w ta al gantye pou w ta jwenn valè bòn tè papa m genyen. Si w ka rive konte bòn tè papa m yo, lè sa a w ap di men pri Senatus. Non men, senatè, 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 senatè konprann byen, ou di anba a, tout nèg konn pri tout nèg, se anba a ou ye. Non, m pa di tout nèg. M pa di tout nèg. M di gen nèg nan egzekitif la konn pri prèske tout nèg anba a. Ah, prèske tout nèg. Prèske tout nèg. Ah, ok. Men mwen menm m di w, si mwen ta konn pri tèt mwen, fò nèg la ta al gantye pou l al chache wè tout bòn tè papa m gen gantye yo. Pou l ta fè prim, malerezman, gen tè papa m gen ki pa gen bòn. Bon, eben, eben, ou konn pri yo tou? Ou menm? Ou konn pri senatè yo tou, non? Non, m pa konn pri yo. Men m tande gen nèg ki vo 1 milyon goud, 3 milyon goud, 4 milyon goud, gen pri sa anba a. E kòb sa, se kiyès ki ba yo li, lè konsa? Egzekitif lan ki konn achte yo nan pri sa a. E, si m byen konprann, jan w ap pale a la, prezidan an pa vle lache premye minis li a, non? Non, prezidan poko konprann. Gen 2 moun k ap dirije peyi a la, prezidan Jovenel, li menm podyab, yo li genlè nan yon boutèy. M pa konn si w konprann byen ekspresyon lè yo fèmen nanm yon moun nan boutèy. Wi, sa vle di yo pran zonbi li. Yo pran zonbi w, a yo pa konn anyen k ap pase deyò. Sa e prezidan Jovenel. Lòt nèg mesye a ki rele Lafontant an, li menm kòm e medsen li ye, li genlè pran kèk bagay ki genyen bagay la ladan l, bagay dwòg la, ki li t ap dòmi depi 2 semèn la. Oh. Li pa konprann anyen k ap fèt nan peyi a la. E kòm mwen ta di se fòmòl ki sou li. Bon, monchè si fòmòl la li ki fò dwòg la e fòmòl. Oh! Ok. Mentnan, poukisa nou pa tann konvokasyon, entèpelasyon ki fèt nan chanm depite a, pou n gade kòman bagay la pral soti samdi, anvan nou menm nou pase nan lòt vitès? Èske se kwè n pa kwè? Paske nou pa kwè chanm depite a ap reyisi fè sa l ap fè a, e si l pa fè l, lè sa a pral gen yon lòt pwoblèm, yon lòt kriz anndan peyi a, ki pral egzije prezidan Jovenel li menm ale. Lè sa a n ap antre nan sik destabilite a ki nou p ap ka kontwole a. Non sèlman prezidan Jovenel dwe ale, men. manyen jounalis senior sa yo desann anba a. Fò n manyen desann mesye pou n mennen de bon ankèt, pou n ka ede popilasyon an. Paske jodi a la n gen de senatè e depite ki ap manje lajan peyi a, men ki pa ka bay 12 grenn lwa nan 1 an. Jodi a la m pral sou 3 zan anba a, si w mande m èske gen 10 lwa k vote anba, m ap di w non. Pa gen 10 lwa k pase nan 2 chanm yo. Alòske w konnen konbyen kòb palman koute. Jodi a m panse Leta te ale, alò pa Leta non, pèp la te deplase vandredi ak samdi. L al chache moun ki gen kòb peyi a nan men yo, yo di peyi a gen Boulos ki kòb la nan men, y al kraze Delimat, y al kraze Nissan. Men li pa ka Boulos sèlman. Se Boulos e le parlement. Si se 3, l ap Boulos, dezyèm moun nan plis le parlement. Donk fò yo mande palman an kont tou. Jodi a m panse li enpòtan pou nou rann kont. Se yon envitasyon, se yon envitasyon ou fè bay popilasyon an la, senatè? Se yon envitasyon ou fè la bay popilasyon an? Nou fò yo desann wi. Desann ki kote? Fò yo desann. Nan palman an? Wi, fò yo desann. Pou yo fè sa yo fè magazen Boulos yo? Bon bagay. Se yon pouvwa popilè ke l ye. Se ou al devan moun yo mande vote w. Jodi a fò w bay rapò pou di kisa w itil. Ou pa ka pran kòb moun yo ap manje l, ou pa janm rann kont. Palman ou bliye e nou ki te antere Petro Caribe a. Lè n antere Petro Caribe a, se agrese n t ap agrese popilasyon an. Lòske nou, m ap di w, nou te vote pou bidjè a. Men lè w pran bidjè a kote w di moun yo y ap peye 10 000 goud pou yon paspò. Paspò a ap dire ap 10 an. Epi, mwen menm ki palmantè m vote paske m te estime m dwe bay bidjè pou peyi m fonksyone. Pou w pran menm paspò ke moun yo te gen avan an, se menm li menm ou sèlman al ekri ou di ce passeport est valable pour 10 ans. Osi senp ke sa, se sa li. Menm nonb de paj. Se pa yon eskwokri ke l ye, se pa yon agresyon ke l ye pou popilasyon an. Fò yo mache sou nou pou mande n sa n ap fè kòm kontwòl. Lòske, pa egzanp, nèg yo pran lapolis la, yo fè yon arete 23 me, yo redui pouvwa lapolis la, yo politize l. Nou rele direktè polis la ak CSPN nan anba a pou nou retabli, pou nou di, pou nou redrese bak la. Epi gen yon majorite majorèt ki vini, ki vle nan menm liy prezidan ak premye minis la prale pou l ale. Se pa yon agresyon ke w fè sou popilasyon an. Jodi a la gen byen moun ki kraze ki ta pa kraze. Men lapolis la t ap o pòs. Men, senatè. Se menm majorite sa jodi a k ap ranje kò l pou l kenbe yon premye minis ki bèbè, yon premye minis ki avèg, ki pa konprann anyen nan anyen nan pòs li. Men, senatè, ou konnen tou, malgre sa w ap fè a la, se 10 senatè nou ye, donk, lajman ensifizan pou n voye premye minis lan ale. Non, monchè, pa gen konsa. Nou t ap ka voye premye minis la ale si nèg anba pa t gen pri. Lètil? Nou t ap ka voye l ale si nèg anba pa gen pri. Ah wi, wi, nou pa ka voye l ale. Yeah, paske nou pa gen kòb, mwen menm pa egzanp, m pa gen kòb pou m bay nèg pou m di vote nan lèl direksyon avè m. Men m pral rele yo la talè. Konsa, m pa wè 4 senatè opozisyon an siyen, ou li non yo Danio? Bon, Nenel Cassy, Kato, Evalière, Ricard, m pa wè yo. Bon, m ap di w yon bagay. Ou pa t pale avè yo? M ap di w yon bagay. M pale avèk Nenel. Opozisyon li menm se yon pwoblèm li ye tou. Ey, nèg sa yo ki ap fè opozisyon an, yo pa janm vin travay vre. Sa di fòk peyi a mande yo kont tou. Kankou lè pèp la ap mache vin pran nou anba, fò yo pran moun ki avè yo anvan wi. Ey, gen nèg ki anndan yo ki pa. Senatè, senatè, yon moun te ka di, yon moun te ka di se apoloji w ap fè pou vyolans wi, senatè. Paske nou wè sa k te pase. Non, m ap di sa menm. M ap di sa menm. Non. Se pou yo arete m si yo kapab. Non, ou pa ka fè apoloji pou vyolans, senatè. Paske sa k pase 6, 7 jiyè nan peyi a, se te vyolans a leta pur ke l te ye. Nou pa bezwen sa. Allez-y. M pa t janm pale paske m te estime ke m te enève. Sa k rive la, mes frères, k ap tande m nan panèl la, se quelque chose de prévisible. Youn a de semèn avan, tout moun te konnen si gaz la monte, men sa k pral rive. Mwen menm mwen rele anmwe nan seyans. Salomon rele anmwe nan seyans. Patrice Dumont rele anmwe nan seyans pou n di gaz la pa ka monte. Men paske gen dè senatè ki yo menm podyab, yo avègleman atache ak tout sa egzekitif la ap fè kòm de bon ou kòm move, ebyen yo menm yo pa tande kri sa yo. E jodi a si ki sa k rive, genyen de biznis ki brile, gen de moun ki mouri, gen de moun ki pèdi tout sa yo posede paske leta gen de moun k ap dirije l ki. moun ki monerab. Paske yo monerab ki fè jodi a, nou gen dwa di n ap pran yon desizyon pou n redrese la bar, men aprè 24 è, nou tout nou kase tèt nou retounen. Nou chanje paske yo konn pri nou, yo konn ki etikèt yo met sou nou nan makèt la anba ki rele palman an. Jodi a palman an, fò n kesyone pou n konnen kisa l itil peyi a. Mwen menm pèsonèlman m bezwen konn kisa nou itil. Mwen menm lè m ale m ap bat pou m pase yon grenn lwa. Pase yon grenn lwa jodi a anndan Sena a ki pa pase nan chanm depite a kisa sa itil? E èske pandan tout peryòd sa nou pa toujou pran lajan an? Wi nou pran l. M t ap di talè a gen minorite a ki pa janm vin travay. Men se lèske chèk yo rive, yo pa kite chèk la anba. Yo pa kite kèt la anba. Yo pa kite gaz la anba. Yo pran l. Men kisa yo fè pou popilasyon an? Anyen. Donk kit qu'il s'agit de minorite ou de majorite, se de gwoup moun k ap kase ponyèt peyi a. E fòk peyi a mande nou kont. Pèp la mande kont wi. Men, li fasil pou di senatè yo, yo moneyab. Ou gen dè egzanp klè nan men w, dè senatè ki resevwa kòb nan men egzekitif la pou yo fè oubyen pou yo pa fè yon bagay? Ou wè sa w ap di m nan la a? Di mwen. Kòm jounalis, ou menm ou konn sa w di m nan, ou konn repons lan deja. Non, bon, si m te. M ap chèche prèv nan men w. M ap chèche prèv nan men w. Tande byen. Alezi. Ou menm, kòm jounalis, ou konnen l deja. Si e pou tande, m tande. Si e pou tande. Men ekoute, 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 senatè. Si e pou tande, m tande. Men m poko janm wè. Ou gwo timoun. Alò, y ap vin pot chèk la ba yo anba je moun. Donk, yon bagay kanmenm, fò nou lojik, monchè. Men m di w, jodi a, palman an pa ka voye premye minis lan ale paske le parlement est monnayable. Yo te ofri w kòb deja, senatè? Yo pa ka pèmèt yo. Ok. E se senatè ki pran yo ki di w sa? Monchè, m konn konnen lè yo pran. Kiyès ki di w sa? Menm yo, menm yo, yo ban m. Yo menm yo vin di w yo pran? Yo konn mande m si m jwenn. Yo konn mande w si w jwenn? Wi. Ok. Kiyès sa yo konn mande w si w jwenn nan? Monchè, m p ap di non moun non. Ah, site non l non. Bon, antouka, jodi a la, jodi a la, nou aprann yè swa genyen yon rankont ki te fèt avèk 60 depite pou t al di, apre, ki t al di a prezidan an ke yo pa, yo retire konfyans yo nan premye minis lan. E yè swa, granm maten bonè a la, Sena soulinye ke premye minis lan fè yon tweet, li di li menm l ap ret la, li pral gade depite yo nan je pou l gade èske y ap gen kouraj pou yo vote l. M dakò avè l. M dakò avè l. M pa avèk youn nan otorite k ap dirije chanm bas la. Li di premye minis lan di l l ap desann anba a pou l al gade kiyès depite k ap oze leve dwèt pou vote kont li. Sa se byen. M dakò avèk li la. L al met pantalon l nan tay li. E m dakò pou l al gade kiyès k ap oze leve dwèt anba a. E se sa fè m di w, lòske kap la pase samdi, faudrait-il bien, si nou menm nou fayi a misyon n, fòk popilasyon an repran pouvwa l. Bon, antouka, senatè, nou pral rele lòt senatè ki nan opozisyon pou n gade poukisa yo menm yo pa bò kote nou. Se sèten ke yo gen yon eksplikasyon. Mèsi anpil, wi, pou disponibilite w. Bòn jounen. Mèsi a mwen pou remèsye nou, mesye. Bon travay. Vwala, mèsi, senatè Jean Renel Senatus ki soulinye prèske tout senatè anba yo, yo gen yon pri. Gen ki 2 milyon? Wi, gen ki 1 milyon, gen ki se 3 milyon. An gen 1 milyon tou? Wi. Oh, ala derespektan. Oh, pou m ta senatè menm jan avèk ou, moun ou gen 4 milyon menm pou m 1 milyon. Kòman sa depan? Sa depan de kisa pou senatè menm jan avèk tout lòt yo. Bon, wi, sa pral gen sa depan. Èske Ronaldo touche menm kòb avèk Marcelo? Tu as raison, tu as raison. Paske gen nèg ki ka fè deba, ki ka fè dilatwa. Wi, gen ki ka pale pi fò, ki ka bay plis manti. Gen yon bann faktè ki kapab fè. An mizi ou plis abolotcho, se an mizi kòb ou kapab plis wo. Ou konprann? Kòman abolotcho a? Sa m di la? Abolotcho a, ou met Sa w tande m di la? Nou te di abolotcho? Pèfòman. Bon, vwala. Vwala, wi, ou plis ka frape. Wi. Ou ka touche pi chè. E pa nou menm non, senatè a ki di sa, wi. Tout senatè ba yo, prèske tout senatè ba yo, yo gon pri. Èske yo konn monte sou bous la? Kòmsi valè machann yo konn ogmante? Wi, tout depan de sitiyasyon an. Wi, sa va depan, byen antandi. Byen antandi. Sa va depan de pwodui ki anfas yo a, sa va depan de sèvis y ap vann nan, sa va depan de bann faktè. Sa va depan de trajè a, gon bann faktè kapab fè.